Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun. Mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne. Se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. Ou menm tou ki poko genyen m sou Instagram, al swiv mwen kounya guys sou Instagram mwen ki se Léa Lapin 22. Si w poko genyen m sou TikTok guys, ou pèdi. Al swiv mwen sou TikTok ki se Léa Lapin 2. Guys, semèn sa yo mwen nan fèt, mwen pa fè yonn nan videyo fèt mwen yo sou YouTube. Mwen mete tout sou TikTok, ok? Se sa fè m di nou, si nou pa gen m sou TikTok, guys, nou pèdi. M te gen Nouvèl An, m te gen Yom Kippour, m te gen videyo nou sonje m te fè lane dènyè avèk poul, kaparòt, pou retire tout peche w ki sou ou, guys, pou voye l nan poul lan, m fè videyo sa yo, tout sou TikTok. But videyo poul la, m pa ban nou manti, TikTok bloke l. M pa konn poukisa, yo di konsa oh m fè abuse sou poul lan, yo pa kite l pase. But, m genyen sou chanèl sa, m genyen sou YouTube mwen depi 2 ans de cela, yeah. Lane dènyè, lane dènyè m te fè menm videyo sa avèk poul, ok. Si ou menm ou fèk abòne, mwen m son jwif, ok. Mwen fè tout pratik jwif yo. Mwen t al Izrayèl, mwen konvèti, mwen marye, paske mwen gen yon pakèt nouvo abòne, mwen marye, mwen gen 2 pitit, yon fi, yon gason, ok. Al swiv mwen sou TikTok guys, swiv mwen tout kote, n ap wè tout sa m poste. Semèn sa yo m pa tèlman poste sou YouTube, akoz mwen pa t gen tan. E plis ankò guys, m vrèman pa gen tan, epi tou, e pa sa m vin eksplike nou. Guys, mwen gen yon bòn nouvèl pou nou, jan nou pral gade nan tit videyo a, Biden tande priyè m. Tèlman kontan guys, m pa konn kijan pou m kòmanse. Mwen vin ban nou story kisa m pase. Paske m konnen gen anpil moun k ap tann Biden. Pa dekouraje guys, pa dekouraje. Jou pa nou an gen pou l rive. Mwen menm chak jou m t ap priye. Tout tan m te wè moun gen moun vini, m pa t janm gen moun. M te di, petèt se poko jou pa moun mwen yo pou yo vini. E Dieu merci moun mwen yo vini guys. Ban m ban nou yon ti story. Guys, mwen ranpli Biden depi 9 janvye, ok? Bagay la te kòmanse le 6, le 9, m sonje Rose, Rose Desmézieux, guys, nou sonje Rose? Rose ekri m, li di, Léa, ou pa ko enskri nan bagay sa, pitit? Ou pa pran chans ou? M di, Rose, m ap pran chans mwen, wi. Mwen menm a Rose, nou ranpli menm lè, guys. Menm jou, yon jou dimanch, ki te le 9. Ya, le 9, yon jou dimanch. Paske bagay lan te fèt le 6, yon jedi, ki te 6, m pa ranpli jedi, m pa ranpli vandredi, vin gen shabat, ok, samdi, dimanch mwen ranpli ki te 9, pa vre? Hey guys, non, sorry, Eliane di m se te 8 li te ye, ok? Ya, dimanch ki te 8, ok? Mwen kòmanse, depi jou sa, m di Rose, m pa ka pase non. Rose di konsa, oh, eseye, eseye. Kounye a mwen menm nou eseye, depi le 8, ok, le 8, guys. Mwen ranpli nan Biden, 8 janvye. Kounye a, guys, mwen pa t ko voye yo ale akoz mwen t al dèyè bagay bank lan, ok? Le 9 ki lendi, m al dèyè bagay bank lan. Oh, guys, yo pa janm ban m bagay bank lan. Kounye a, lè m wè yo pa janm ban m bagay bank lan, m ale nan bank lan ankò. Paske, guys, bank lan, se travèse m travèse lari an, mwen antre nan bank lan. Men kay mwen, men bank lan. M annik travèse lari an, m tonbe nan bank lan. M ale nan bank lan, yo di m, oh, bagay la ap pran 8 jou. M di, kòman 8 jou a? Bon, moun, gen moun ka chache. Paske Rose t al chache tou, le jou menm, li jwenn. Nou tout ranpli 8, guys. Nou tout ranpli 8, nan lendi 9, tout moun al nan bank. An, li menm, Rose jwenn pa l la le jou menm. Mwen menm, vye bank mwen an, guys, fè m fè anpil tan, ok? Mwen resi voye dosye yo ale le 18 janvye. Nou tande, wi? Mwen ranpli depi le 8, wi. Si m te konnen m te voye dosye yo ale. Konsa tou. Paske m pa t konnen, gen moun ki di konsa yo te gentan voye dosye yo ale. Apre sa, yo ajoute papye bank lan, mwen m pa t konnen. Mwen m te fè tout bagay mwen nòmal. M voye dosye m nan ale le 18, guys. Depi 18 janvye a. M ap tann. M pa janm jwenn anyen. Tout jounen m sou email, tout jounen m sou email. M sou tout bagay, m tout sou sesi, tout moun k ap vini, m pa janm jwenn. M di, ok, genlè yo bliye m. M di yo bliye m. Kòman m pral jwenn nouvèl lan, guys? On jou dimanch, nou te gen pou m al voye bagay Ayiti, m al voye. Bagay sa yo, bon, on lòt story ankò. M al voye bagay yo Ayiti. Kounye a, sè m nan m te ranpli pou li an, li rele m, li di konsa, m tande yo ranpli, yo reponn on pakèt moun mwa janvye. Ou vle al tcheke pou wè si yo reponn ou? Kounye a, men òdinatè m nan, guys, ap ban m pwoblèm. M pa konn sa k pase. l ap ban m pwoblèm. M al monte sou USCIS, m pa ka monte. Kounye a m klike, m pa ka monte. Kounye a m di, ok. M bay vag. Kounye a, lè sè m nan vin rele m, li di m sa, m di, ok, ban m al tcheke email mwen. M al tcheke email mwen, paske email mwen toujou sou telefòn mwen, m toujou di sè m nan konsa, pa tiye tèt ou, depi bagay la monte, se kòmsi yon mesaj l ap monte, m ap jwenn li. Ok, kòm li te rele m, li di m al tcheke, m al tcheke email mwen, m pa wè anyen nan email mwen. Ok, sè m nan di, enben ok, m ale, poutèt sa m te rele w, m ale. M di, a poko gen anyen pitit, kon gon bagay m ap fè w konnen. Kounye a la, li menm l ale. Epi kon li di m ki di m konsa, remonte sou kont USCIS la, paske m pa t ka monte sou kont lan, l t ap ban m pwoblèm. Kounye a, li di m di konsa, remonte sou kont USCIS la, li mande m yon kòd. Kounye a, li mande m kòd òdinatè m nan. Kounye a, m mete kòd òdinatè m nan. Kounye a, e lè sa li voye mwen sou email mwen pou m al chache kòd pou antre. Ou konnen chak tan ou rantre, yo voye w sou email ou pou al dèyè kòd lan. Se lè sa m wè bagay la make apwouve, apwouve, apwouve. E pa apwouve non, kòman l te make menm? Ya apwouve, ya apwouve. Non, non, apwouve, apwouve. Konsa l make. Men se 3 moun m te ranpli, guys. Apwouve, apwouve. M gade tou lè 3, m wè tou lè 3 moun yo bagay. M rele, anmwey! Kounye a m di non, non, m poko ka kwè. Kounye a, m rele yon zanmi m, kounye a li te voye, li menm yo te apwouve yon sèl, li te voye l ban mwen. Kounye a, lè m al gade sou mesaj li te voye ban mwen an, m wè se menm bagay yo. M di, ah, yo rele moun mwen yo. M rele Ben. Ben pa t la. Kounye a, m rele Ben, guys. Lè Ben di mwen sa, Ben, ou konnen, Ben wè kè m cho. Ben di, tann mwen rive, tann mwen rive. M di, Ben, sa vre, li pa vre, ou kwè se vre? Ou kwè se vre? Guys, yo reponn mwen sou 8 mwa. Tout moun, tout moun ap di m konsa, lè m gen 3 mwa, oh non, sou 90 jou y ap reponn ou. Ah, 90 jou pase yo pa reponn mwen. Lè m gen 4 mwa, oh, y ap reponn ou sou 4 mwa. Lè m gen 6 mwa menm, tout moun di konsa, oh, sou 6 mwa, yo p ap tann kes la gen 6 mwa y ap reponn ou. Yo pa janm reponn mwen. Ban m ban nou, guys. M gon moun m byen avè l, li di m konsa ekri Congress. M rele Congress. Ben rele Congress. Congress di nou konsa, oh, l ap rele USCIS. Yo rele USCIS, apre sa, rele m nan 8 jou. Nan 8 jou nou rele yo ankò. Rele m nan 8 jou. Nan 8 jou nou. Chak jou Congress ban nou yon bagay. M te fin gen espwa Congress, paske moun sa ki te di m rele Congress la, li di m konsa, li menm, e pa nan state Florida l ap viv. Li di m li menm se Congress ki te fè yon bagay pou li. M di ok, ban m rele Congress. Ah, ah. Nad marinad. On bal pa pati. Kounye a guys, apre m fin rele Congress, m rele USCIS chak jou, yo ban m menm bagay, y ap travay sou dosye, tann pou m tann, pa gon dat limit, pa gon sesi, sela, m di ok, m bay vag. Kounye a, e lè sa sè m nan vin rele m nan. Kounye a guys, lè sè m nan vin rele m nan, m te gentan pa t menm sou sa menm 8 mwa. 8 mwa guys, se sa k fè m di yon moun k ap tann, pa dekouraje, y ap rele w kanmenm. Kounye a, lè sè m nan vin rele m nan, kounye a m al gade an, jan m di nou an guys, m al gade a, m pa wè anyen sou email mwen. Men m gen email sè m nan tou, ok? Se mwen menm ki gen email sè m nan, m ap tcheke tout bagay. Kounye a, lè m al monte sou USCIS la, jan m di nou an, m wè apwouve, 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 m tcheke zanmi m nan ki te voye apwouve a ban mwen avèk pa m nan, m wè se menm bagay. Kounye a m rele Ben, Ben di pa fè tèt cho, m ap vini, m ap vini. Kounye a, lè Ben vini, Ben di m wi, e sa. M di e pa vre Ben, e pa sa. Nou gade, nou gade, e pa sa. Ok, guys, le jou menm, non, m ap rele sè m nan ankò, m te ka jwenn li. Ou konn Ayiti, pa gen entènèt, pa gen sesi, se, pa t gen chaj. Se yon ti chaj li te mete, li te gentan fèmen entènèt li, paske lè m di l konsa pa gen anyen an, li fèmen entènèt li. Kounye a l tou al dòmi. M bezwen ba l kè kontan, m pa ka jwenn li. Kounye a guys, nan demen maten nou rele l, nou fè CBP One, m pral di nou wi. Nou fè CBP One, tout bagay. Ok, kounye a nou pral achte tikè, paske sè m nan te gen kèk papye pou l te fè, paske l ap vin avèk yon ti nyès mwen ki pitit Eliane, bout Eliane. Ok, sè m nan fè tout papye, pandan nou voye apwouve, nou voye otorizasyon vwayaj lan ba li. Kounye a, lè sè m nan gade nan otorizasyon vwayaj, guys, nou fin fè CBP One. Nou pa fè erè nan non ti neve m nan. Nou pa konprann sa k pase a. Ti neve m nan gen 2 non avèk sinyati li, ok? Ben nan tèt cho, m pa konnen, mwen menm m te la tou. Ou wè lè erè a pou fèt lan, paske tout dosye yo Ben ap ranpli, paske Ben ki ranpli tout bagay pou mwen. Mwen toujou la. Tout paspò yo se mwen menm k ap di Ben men sa, men nimewo paspò a, men sa, men non, men non, men non. Nou pa janm wè sa. E guys, mwen fè 8 mwa, m ap tcheke USCIS chak jou, pa janm gon lide m ki di m konsa, monte al gade resi yo, paske m pa t voye resi bay sè m nan. Guys, lè nou gade, ti pitit la, nou mete, Ben mete yonn nan non yo pou non l, Yonn la, lòt la pou sinyati li, nou pa gen sinyati an menm, guys. Se lè otorizasyon vwayaj fin rive Ayiti, wi. Yeah, se lè otorizasyon vwayaj fin rive Ayiti, wi, lè sa nou wè sa. Guys, m p ap ban nou manti, lè sè m nan rele m, nou gentan voye otorizasyon vwayaj ba li nan DHL, li gentan resevwa l, tikè gentan pral achte. Nou wè pwoblèm nan. Bon, guys, mwen fou. M pa konn sa pou m fè ankò. Kounye a, m rele USCIS. USCIS voye nou al di nou, oh, voye yon email. Y ap reponn nou. Nou voye email, guys, yo pa janm reponn nou. Kounye a, kè cho m ye, m wè 8 jou yo pa reponn nou, n ale rele CBP. Kounye a, nou rele USCIS ankò. USCIS, nou jwenn yon bon moun fwa sa. Kounye a, moun nan di nou konsa, nou ka toujou eseye rele CBP pou nou ka konnen si moun nan ka vwayaje avèk bagay lan. Men, si nan ka CBP pa ka fè anyen pou nou, nou sipoze revoye yon lòt aplikasyon pou timoun nan, paske depi nou gentan fè CBP one nan, yo p ap chanje anyen pou ou. Mezanmi, la m mouri frèt, guys, m pa janm manje. Pa janm manje. Kounye a la, m rele sè m nan, m di, men sè m nan, men sa k pase. Oh, sè m nan mouri tou. Imajine w fè 8 mwa w ap tann, kounye a tèlman tèt cho. Bon, menm lè n ap fè CBP one nan, guys, sè m nan skane paspò. Nou pa janm gon moun ki ta wè gon bagay ki pa nòmal. Ok? E ti nyès mwen an, m te ap bay tèt mwen pwoblèm, paske li menm li gen de non, non yo vrèman long. E li menm m t ap bay tèt mwen pwoblèm, li menm tout afè l soti byen. Kounye a, guys, Kaka bouyi nan vant nou. Kounya guys, kaka bouyi nan vant nou. Kounya lè nou rive, nou rele CBP, CBP One. Ok, lè nou resi, lè nou rele lan, gon madanm pitit an mwen, madanm nan voye nou anlè, li pa atrap nou. Oh, depi otorizasyon vwayaj fin soti, nou pa ka fè anyen pou ou. Kounya, se refè pou nou fè yon lòt aplikasyon pou USCIS voye non an byen ban nou. E lè sa nou menm nou ka korije l. Nou di kisa fè yon lòt aplikasyon ankò? Se 8 mwa wi nou sot fè n ap tann la. Madanm nan di sa pa gade l. M di bon se yon timoun li ye. Ok, manman l gentan gen apwouve. Ti nyès mwen apwouve. Manman an pa ka vini san li. Kisa pou n fè? Li di sèlman sa nou ka fè, si nou fin voye aplikasyon an, nou wè USCIS pa reponn nou, lè sa a, n a mande yon ekstansyon pou manman an pou l ka ret tann pitit la. Nou di kisa? Sa vle di se pa menm jan yon bagay ou konnen moun nan fin apwouve se yon erè genyen yon kote l prale non. Rekòmanse a zewo. Kounye a la m di kèt. Kounye a, guys, m pa manje, m pa ban nou manti, m pa manje, m pa bwè. Kounye a m fè Ben refè yon lòt aplikasyon ankò, ok? M gon ti zanmi m ki rele Alexandra. Jodi an la si moun yo la se Alexandra, guys. M rele Alexandra, m di Alexandra men sa k pase, men sa k pase. Alexandra di konsa, si mwen menm m t ap fè yo pran chans yo wi, m t ap achte tikè a. Kounye a m di Alexandra pou m al pèdi, si pou m achte tikè a, e 3 kòb tikè m pral pèdi. E pa kòmsi on sèl kòb, si yo pa kite l pase, sa m pral fè? Alexandra di m, si mwen menm m achte tikè a. Kounye a Alexandra l ale sou live TikTok, ok, li gon on TikTok, on paj TikTok, ok. Li rele Alexandra, li fè bon manje, guys, si nou vle nou ka al tcheke paj li an. Ti bon baz mwen li, li fè bon manje, resèt manje sèlman li fè sou TikTok. M ap gade, m ap pral gade TikTok li an, lè m ap ekri, lè m ap edit videyo a, m a mete non an, paske m pa kwè se Alexandra TikTok la rele, m ap ekri l nan ekran, ok, pou n al swiv li. Li di m, li ale nan yon live, guys, li poze kesyon, li pa sèlman poze kesyon non, li di moun nan konsa, m ap rekòde w wi, paske pou m ka al bay moun nan. Li di moun nan konsa, men ki pwoblèm mwen genyen, moun, ou konnen moun TikTok yo, moun imigrasyon yo, ou konnen tout moun fè bagay de yo. Kounye a la, moun nan di konsa, oh, pa okipe moun yo, men sa pou fè, men sa pou fè, fè moun nan achte tikè l vini. Pote yon ti kòb nan men w, paske nan èpòt la yo konn ap bay, konsa moun nan te di m, ok. Alexandra, li rekòde moun nan ban mwen, kounye a m tande voice an, m voye l bay sè m nan. M pa konnen si l te gen yon ti soulajman lè sa m voye l ba li a. Kounye a m di, ok, m ap achte tikè yo. M achte tikè yo, guys. M peye sekirite sou tikè yo pou si yo pa ta vini. Guys, m pa ban nou manti, m achte tikè yo byen chè, paske m pa ka tann, m bezwen konnen sa k ap fèt. Moun yo gentan fè 8 mwa Ayiti, ap tann, m pa ka tann ankò. M tande pou m tann lòt mwa, m di non, m pa ka tann lòt mwa. Pri li ye a, m ap achte tikè a. Erezman, guys, mwen gen yon kat. M pa p fè piblisite pou konpayi an, li pa t peye m. Mwen jwenn pwen sou li, men m pa t jwenn anpil pwen, ok? Kounye a la, m achte tikè a, guys, 3 tikè yo. M pral ban nou zen. Lè moun yo al èpòt, guys, m p ap ban nou manti, m pa manje, m pa bwè. Moun yo pa vini, non. Nou poko konn zen. Moun yo pa vini, guys. Y al èpòt, yo te gen vòl a 4 è. Paske m pa t vle pran vòl bonè pou sè m nan. Paske m di konsa, ban m pran vòl nan aprèmidi, si gon bagay, ou wè sa m di w l ap gentan gen tan pou l kòmsi jere tout biznis li. Kounye a m pran vòl 4 è 45, guys. Oh. Lè moun yo rive airport, yo tcheke. Sè m nan, li pa menm mande l anyen. Neve m nan ki t ap bay pwoblèm nan, li menm kè nou te sou biskèt, nou panse k pa t ap ka pase a, yo pa mande l anyen. Yo pa menm mande l si bagay li te gen erè, pa gen erè, yo pa mande l anyen. Kiyès nou konnen k bay pwoblèm? Ti nyès mwen an. Ban m tou di nou sa guys, pou moun ki pral vin nan Biden avèk timoun ki pa pitit nou. Si gon moun ki ap fè yon moun vin a yon timoun ki pa pitit li, si m te moun nan, moun k ap fè moun nan vin a timoun pou mwen an, m achte tikè pou moun nan. M achte tikè pou moun nan e m peye sekirite sou tikè a. Paske guys, depi w ap vin a timoun ki pa pitit ou, yo rele USCIS, yo mande, non, yo rele CBP pou mande otorizasyon pou ou, ok? E de moun sa, sè m yo di m konsa, sè m nan di m yo mande otorizasyon. Se moun k ap vin avèk timoun ki pa pitit ou, avèk moun ki te fè Biden avèk yon paspò espire, kòmsi paspò a te espire, w ap pati yon lòt paspò, yo mande otorizasyon. Men moun paspò yo, se pap pap yo bay otorizasyon. Moun timoun yo guys. Sè m nan rive èpòt la l te midi. Yo pran tout bagay nan men l. Yo voye mande CBP otorizasyon. Li 2 zè y ap tann yo pa voye l. Li 3 zè, 3 zè edmi. Kounye a la, sè m nan, yo vin di sè m nan konsa, kote yo voye mande dosye lòt moun k ap vwayaje avè l la. Paske nou konnen lè nou fè kont CBP One nan, nou fè l pou tou lè 3. Kounye a yo mande moun k ap vwayaje avè l la. Kounye a m di sè m nan konsa, poukisa depi lè yo t ap voye mande otorizasyon pou ti nyès mwen, yo pa t tou pran paspò ti neve m nan? Paske yo te konnen l t ap pati avè l. Ok? Kounye a guys, vòl 4 è 45, yo mande paspò ti neve m nan, pyès ti neve m nan a 3 è 45. Distans pou CBP reponn ankò. Yo gentan e sekirite, moun avyon yo gentan fè sè m nan al pase sekirite, fè tout bagay. An an, pandan avyon pral dekole a 4 è 45. Yo pa di sè m nan pa ka monte nan avyon paske li pa gen, CBP One pa voye otorizasyon pou li. Tèlman sezi bagay sa pitit. Nou gentan ap pral chache moun èpòt, tout bagay. Non, CBP One pa voye otorizasyon. 4 è 45, avyon ale fè wout li. Kounye a, lè sè m nan tounen, m di sè m nan make sure ke yo mete l sou yon lòt vòl. Kounye a, mwen menm kè m ap sote tou, m di mezanmi, piga CBP One pa reponn. M di ok, e yo menm ki bay otoriza, e yo menm ki ban m otorizasyon vwayaj, yo pa ka bloke m ankò. Kounye a, e sa m ap panse, kounye a, distans pou sè m nan tounen devan, pou l ale sou kontwòl lan, pou yo mete l sou yon lòt vòl nan demen, CBP One reponn. Yo ba l otorizasyon. Guess what? Avyon gentan ale. Ok? Sè m nan retounen lakay li. Ok? Kounye a, l al dòmi lakay li nan demen maten pou l refè menm pwosesis ankò. Guys, sè m nan fè menm pwosesis la ankò. Menm mesye an ki te sou kontwòl lan, li di konsa, menm si w wè CBP ba w otorizasyon la, demen si Dye ve, lè w retounen, yo pral fè menm bagay la ankò. Fò w al mande otorizasyon ankò, wi. Ebyen, nou pa mande m pawòl, menm bagay la rive ankò. Yo mete l nan yon vòl a 4 è 45 ankò, ok, sou standby. Lè l rive, menm bagay la, tcheke, tann CBP One. Yo pa janm reponn ankò, guys. Yo reponn sè m nan menm lè a, 3 zè konbyen pral nan 4 è. Ok? Yo mande l ak de nesans ti neve m nan an anglè. Imajine w, wi! Li pa t gen ak de nesans ti neve m nan an anglè. Wè, li voye pyès nyès mwen ale, wi. Kounye a, yo mande ak de nesans ti neve m nan an anglè. Guys, pou nou, li gentan rele m. Ben gen gon moun ki konn tradui. Ben gentan pran ak de nesans lan, nou voye tradui l. Lè Ben rele moun nan, li di konsa, m bezwen l kounye a. Moun nan di, non, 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 nan inèdtan. Ben di m pa gen inèdtan. Kounye a la, sè m nan ekri m. Sè m nan di konsa, si m jwenn ak de nesans lan, m prale wi. Paske vòl la an reta. M di, oh Bondye, vòl la an reta? Ok. Kounye a, moun nan gentan fè ak de nesans lan. Vòl la an reta ankò. Vòl lan te an reta 5 è konbyen? Li vin an reta pou 6 è konbyen? M di, oh my gosh, w ap pati. Kounye a, menm moun yo vin di l konsa, si w gen ak de nesans lan, w prale jodi an wi, paske vòl la an reta. Moun yo di sa. M p ap ban nou manti, avan inèdtan, guys, nou gentan voye ak de nesans lan ba li an anglè. Li kouri, yo gentan fèmen kontwò, tout bagay. Li kouri, guys, l ale sou kontwòl lan. Moun yo di kot ak de nesans lan, li di nan telefòn mwen. Yo di, oh, bon, nou pa genyen. Li di, ok, ban mwen l, ban mwen. Yo pran l nan telefòn nan, yo voye l bay CBP One. Bon chans pou nou, guys. CBP One reponn, menm kote a, ki fè sè m nan monte, dènye moun ki monte avyon an, gras a Dye, a 6 è 15. Lè sè m nan di m li nan avyon, mwen m tèlman sezi, paske li te nan, on samdi li te ye, imajine w, non, on vandredi li te ye, guys. E ou konnen, mwen menm vandredi m pa pran machin, m pa ka al chèche l. Kounye a m te pale a zanmi m nan ki rele Maxon. Nou sonje Maxon wi? Maxon Mehove, fò m voye non sou TikTok li tou. Li fè dekò. Li fè bèl dekò. Nou sonje li te vin dekore, li te fin fè dekorasyon pou mwen. Kounye a l gon TikTok, guys, bèl dekò. M ap mete non li, se dekò. Se Maxou Décor. M ap mete non an nan ekran pou nou. Pou n al swiv li sou TikTok si nou bezwen ranje lakay nou bèl. Se li menm ki al dèyè sè m nan pou mwen. Li mete yo dòmi lakay li. Kounye a guys, nan demen aprè Shabbat, m al chèche yo lakay li. Nou tande story an? M di konsa, wè, chak moun gen jou yo pou yo vini Etazini. E chak bagay gen jou yo, guys. Si avyon sa pa t an reta, sè m nan te fèk ka ap mache airport la. Bon, sè m nan di m konsa, li jwenn yon dam, dam sa te pati menm lè avè l, dam nan te gentan gen 3 jou l ap vini. L ap pati yon pitit ki pa pitit li, 3 jou l ap vini, CBP One pa janm voye otorizasyon ba li. Chak tan, otorizasyon vin two ta. Chak tan, otorizasyon vin two ta. M tou di nou sa, guys, si nou gen yon moun k ap vwayaje avèk yon pitit ki pa pou nou, peye tikè pou moun nan, pou moun nan pa fè move san. Paske gen moun ki konn fè move san, yo annik ale kite timoun nan èpòt la. E imajine w te gentan fè tout bagay avèk moun sa pou timoun nan, e moun nan pa tann timoun nan, li p ap bon pou ou. Se konsèy, yon moun ki gen yon timoun k ap vwayaje avèk yon moun, pe achte tikè pou moun nan. Bon, mwen menm, wè sè m nan, kòm se pa ti nyès li, li te ka vini kite l. Imajine yon vwazinaj oubyen yon moun ou pa konnen ki te ba w bagay sa, vin avèk yon timoun pou li. Yon peyi plen ensekirite. Depi w kite lakay ou, tout moun gentan panse w pati. Kounye a ou t ap retounen. Swa moun nan te peye otèl ba ou, oubyen ou t ale kite timoun nan. Èske w konprann? Si n ap vwayaje, moun, m konnen gen anpil moun la ki yo poko reponn yo, pran pasyans. Pa dekouraje, y ap rele nou kanmenm, ok? Ebyen, m ap kite videyo a la. Next video a, m ap fè nou fè konesans a moun yo, ok? Nou konnen li alafen konsa li ye, fò l ban nou story an. Apre sa pou nou ka konprann ki mizè moun sa yo pase. Gen moun ki vin nan Biden ki vini flaw, men gen moun ki pase mizè, m p ap ban nou manti. E m ap ban nou tout story. M pral ban nou lòt story ankò nan lòt videyo. Videyo sa ap twò long. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen, epi kontinye abòne sou chanèl la, nou p ap regrèt. M ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!